bay yo, paske pa t gen rezistans. Epi, apre sa, e Badio rantre anndan kay Jovenel la. Li rantre nan moman ke Martine potko kite kay la. Li rantre, li ramase lajan, li ramase dokiman, apre sa l ale. W ap pale de Badio? Wi, Badio. Men kote w jwenn enfòmasyon sa yo, Pierre Espérance? Kote w jwenn enfòmasyon sa yo? RNDDH dòmi ta, nou leve bonè. E se paske nou leve dòmi ta, nou leve bonè ki fè ke nou gen enfòmasyon. Badio ramase, epi apre sa, l ale. Men kote Badio? Enben, se de moun ki nan chèn sekirite peyi a, de lòt moun ki nan Leta ki konsène pa krim sa, ki ap kouvri pou Badio, e sa k fè yo pa janm arete Badio. E nou kapab di ke pa gen ankèt ankò k ap kontinye o nivo lapolis jidisyè. E nou pa tande sa. E nou kwè ke, pa egzanp, FBI te ann Ayiti. FBI bay yon pakèt enfòmasyon. Li gen enfòmasyon sou de moun ki pa nan rapò DCPJ ki te kominike avèk yon seri de lòt moun ki arete ki nan krim nan. E administrasyon amerikèn nan gen non sa yo. E moun sa yo y ap pwoteje pa ameriken yo ki konsène pa krim sa. Donk. Se yon gwo deklarasyon, ou di ameriken yo ap pwoteje yo. Poukisa yo ta va ap pwoteje moun sa yo alò ke yo fè pati menm, yo di y ap bay kout men nan ankèt pou jwenn moun ki responsab asasina sa a? M ap reprann pou ou. FBI te vin ann Ayiti. Yo ede nan ankèt la. FBI gen de enfòmasyon sansib ki nan men li, ke l pataje avèk ki de dwa e nan ankèt la. E otorite amerikèn okouran. E gen de moun ki konstitiye de blokaj nan kad asasina sa a ki nan pòs yo toujou ann Ayiti. Ki moun sa yo? E se moun sa yo k ap pwoteje de moun tankou Badio e de lòt moun ki konsène pa krim nan. Si, m p ap site moun sa yo. M pa ka, m p ap site yo. M pa vle site yo. Men w gen non yo? Wi. Gen de moun, si w ale nan rapò polis jidisyè a, pa gon sitwayen, gen de moun ki kominike avèk Badio sòti mwad me pou rive jou asasina a, pou pi piti 290 fwa. E moun sa a, lapolis jidisyè pa mete manda dèyè li, e l nan rapò a, e se lapolis jidisyè ki bay enfòmasyon yo. E fòk mwen di w tou, si gen de moun bò kote ameriken yo k ap pwoteje lòt moun, gen de moun ameriken ap pwoteje nan dosye sa, men fò nou gade konpòtman Martine Moïse. Sa w repwoche ansyèn premyè dam Martine Moïse nan konpòteman l? Tout, chak deklarasyon ke l fè, chak entèvyou ke l fè, youn kontredi lòt. Martine konnen Badio. Lè Martine Moïse, Badio rantre nan kay la apre y asasinen Jovenel. E lè Martine Moïse al pran swen Ozetazini, li retounen Ayiti samdi 17 jiyè 2021. Dimanch 18 jiyè, li ale nan kay la. Te gen minis jistis dalò ki te la, Rockfeller Vincent. Lè l rive nan kay la, li mande Rockfeller Vincent kilè w ap arete Badio. E lè w ap gade pozisyon Martine Moïse yo, deklarasyon l yo, ou wè ke yo fikse zye yo sou de moun ki te gen pwoblèm avèk Jovenel, alòske yo ka ladan l tou. Men alòske de moun ke yo konnen ki enplike nan krim nan, yo konnen gen de moun tou ki nan estrikti leta ki ap pwoteje de moun e ki nan krim nan tankou Badio ki deyò, e leta ayisyen k ap pwoteje Badio, sa k fè yo pa janm arete l. E.